Laplanta, laplanta. Cheri, m salye w. M salye w. Ou tande mwen? M tande w byen? Trè byen, trè byen cheri. W ap byen pase. Bon, m salye w Dadou, m salye Ti John, e m salye tout moun ki branche la. Donk, nou kontan rejwenn moun yo. Kontan, kontan rejwenn moun yo. Nou anfòm, e Laplanta, e nou kontan tou pou nou gen w nan moman sa a. E, alò, se yon plezantri kanmenm. Gon zanmi ki ban m enfòmasyon, li di m Laplanta te nan dwa an Ayiti, wi. Misye fè 3 zan ou 2 zan. Se yon bòn enfòmasyon, Laplanta? Wi, m fè 2 zan, m fè 2 zan nan dwa, vrèman. M fè 2 zan nan dwa. Alò, m ka di se yon avoka rate. Men, se rate. Nou la toujou, nou la, nou la, nou la, nou la toujou. Gen chans toujou pou n al Harvard, nou ka fè l toujou. Nou la toujou. Nou ka toujou, wi, nou ka toujou. Nou gen dosye nan Inivèsite de Montréal, nou ka tounen toujou, nou ka tounen. Nou ka toujou, nenpòt lè. Laplanta, kòman w leve maten an? Bon, maten ou konnen, ou konn frè w Dadou, e nou menm nou leve toujou avèk happiness, kè nou toujou kontan, menm si pwoblèm nou gen pwoblèm, nou leve ak kè kontan, Dieu soit loué, nou an sante, epi nou konnen jodi a nou te gen randevou lakou, pou nou te al ranje sa k ranje, sa k deranje, sa k vle deranje. Ok, ok, ok. Nou te leve anfòm, nou still anfòm, nou vin anfòm pi rèd. Pi rèd. Nou te anfòm, nou still anfòm, nou vin anfòm pi rèd. Maten an, e Laplanta ou te gen randevou pou al lakou, pou al reponn avèk akizasyon ke yo mete sou do w devan jij nan lakou Jacksonville. Kòman sa, kòman sa ye, kòman sa pase? M ta gen yon ti nouvèl talè a. Bon, faut dire que, èske w la la? Trè byen, 5 sur 5. W ap byen pase. Ok, faut dire que maten m parèt, se dezyèm randevou m te gen lakou. Moun ki akize nou an, ba yo pakèt manti, yo ba yo pakèt manti, yo pran pòs Jimmy Danger, yo vin di mwen ki te di. Apa li papa, Radio Télé Lodji gen zen lan zòn nan wi la. Yo pran pòs Jimmy Danger konn di, yo vin di se mwen ki te di. Towo sa antere li. Yo di jij la, pèp, m gen 200 mil moun k ap swiv mwen, moun lè moun yo jwenn yo lari, moun yo ap di yo bouzen, moun yo ap di yo vòlò, m pa janm di moun bouzen. Ah, yo vin avèk yon avoka, yo bay manti, yo bay manti, yo bay manti, m kite yo bay manti, yo bay manti, yo bay manti. Yo fè plis ke prèske 45 minit ap bay jij la manti. Yo bay manti, yo bay manti, yo bay manti. Mwen m di jij, bon, mwen menm jij, mwen menm m gen 20 an nan kòm jounalis, ok. Dam nan di konsa ke mwen di l dis, mwen di l dat. M di jij, men pwoblèm nan. Se yon lajan yon gwoup moun te vòlò, yo ranmase. Klè, se vre. Konprann? Yo vòlè kòb la. Yo di jij lan konsa ke yo te pot Facebook plent. Pandan se tan, yo pa di pèp la, yo bay anpil manti. E rezon m gon live, wè la m ba w primè a, mwen m ap gon live pou m fè pou m detaye. Yo di, tande wi Dadou, yo di konsa ke, oh yo te pot Facebook plent pou mwen. Wi. Yo pa pot Facebook plent pou lòt bagay. Yo di Facebook, se foto yo, yo pale Facebook de pwopriyete entelektyèl, copyright. Kòrèk. Se sa l ye. Tandi ke yo vin di jij la yon lòt bagay. Yo bay yon lòt manti. Yo tèlman bay manti, ke lè yo fin pale, mwen m pale ak jij lan, jij lan di yo konsa, you know what? Tout sa nou di la yo, yo pa kanpe sou anyen. Misye pa vyole lalwa. Ou se yon pèsonaj piblik, yo ka pale de ou. Kòrèk. Ou se yon pèsonaj piblik, yo ka pale de ou. Si kounye a yo estime ke misye di de la difamasyon, e fon lawsuit dèyè misye. Kòrèk. Paske misye pa vyole lalwa. So, si l pa vyole lalwa, nou pa ka anpeche mwen menm pou m al itilize sa k pa lalwa kont li. Epi, jij lan di, case la dismiss, lè m gade m wè, mwen entèl vole, m pa wè kote l fè. M pa wè kote l fè non Dadou. Li vole kite sal la. Èske w la? Li pete kouri? Li pete kouri. Li pa ka kanpe, li pa ka kanpe. Tout jan li pa ka kanpe. E m klè sou sa. Li pete kouri brother. Yo, moun yo mechan, moun yo panse yo ka fè moun pè. Enben, m di jij la mwen menm, m itilize sa yo rele le premier amendement de la constitution américaine. La liberté d'expression. Sa se mèt la k ap pale. M di jij lan, m di jij lan, m pa janm rele manzèl nan telefòn. M pa konn pale ak manzèl nan telefòn. M pa gen telefòn li. M pa konn rele l sou Facebook. Gen la planta e. Apa li papa, Radio Télé Lodji gen zen lan zòn nan wi la. Alo? E, fò ta fè on ti kanpe. E kounya, sa w tande la? Wè, trè byen, men e l toujou gon ti koupi ladan l. E kounya, e kounya. Apa li papa, Radio Télé Lorigi gen zen lan zòn nan wi la. Ok, mèt la. Ou mèt kontinye, mèt la, mèt Hervé. Mèt VV. Oh mezanmi, Radio Télé Lorigi, e la l ye, se la HMI la ye mezanmi, HMI la pa lòt kote, se la l ye. Trè byen. Sa vle di ke, men ki sa l ye. Moun yo panse e tout moun, e tout moun ki sòt, e tout moun ki egare, yo panse yo ka fè tout moun pè. Non! Ou se yon pèsonaj piblik, m pale de ou, de sa w fè, an fonksyon de sa w fè. Si ou di konsa ke ou pa t itilize lajan mal, fè yon lawsuit pou difamasyon pou mwen, pou m wè longè w. Èske w la? M panse ke moun yo lanse yo nan bagay pa foli e pou fè plezi avèk yon ti gwoup moun, jisteman pou yo kapab trase espas. Paske m kale yo la, m kale yo la plat kouti. Yo di, oh, videyo m te fè, yo di, oh, m fè videyo, m ap fimen siga, m di, oh, m pa janm bay vag. Yo repete tout bagay sa yo. Men se yon dwa. Yo menm, tande, yo menm rale. Yo di, oh, pitit mwen rele m nan kot, Junior di m pa bezwen konn bagay konsa. Junior di, oh, pitit li ba l resevwa yon, Junior di m pa bezwen konnen, sa pa gade m, m pa bezwen konnen. Tande, tripotay. Epi fè bouch li sèk, tripotay. Junior di m pa bezwen konnen, sa pa gade m, m pa bezwen konnen, sa pa enterese m, m pa bezwen konnen. Sa se. Li di, oh, gen lòt moun ki rele m nan kot, gen pou bay stalking, Junior di m pa bezwen konnen, e pa w la te enterese m, m pa bezwen konnen, sa pa enterese m, m pa bezwen konnen. Men kote ou bat yon moun plat kouti, ou bat li devan yon jij etranje. Plat kouti. M bat yo, m bat yo plat. M bat yo plat. E lajistis, men e lajistis m ap sèvi mwen menm. Alò, ide a, oh, m ap kòmanse pa sa, m ap fini pa lòt lan. Next se Dadou DYS. M di nou sa, etaj sa wo anpil. Li wo anpil. Li wo anpil. E sa nou wè la a, n ap kontinye bat yo jiskobou. Jiskobou. Bon, nou fèk, bon, nou fèk kòmanse. Bon, paske m pa ka se jounalis. Oh, mezanmi. Ou di w se jounalis, ou gen foli jounalis antre nan medya. M pral pale avè yo, m pral pale avè yo gason m, m pral pale avèk yo. Alò, ou ta sipoze live lan, kilè ou ta sipoze live la Laplante, jodi an? E aprè show la m ap monte sou di yo sa, aprè show la m ap monte sou di yo sa. Oubyen aprè Ti John. Aprè Ti John m ap sou di yo sa aswè a la. A men disi 6 è donk w ap live, on ka pa randevou sa. 6 è. 6 è ap yon bon lè. M ap sou di yo, m ap sou di yo, 6 è. Wè, 6 è. Pou m vin pale a pèp la. Di pèp la sa mwen randevou 6 è sou di yo sa. Y ap tande w la, e m swete w repoze w mèt lan, e ou pran swen tèt ou, jan m wè, a, m wè w bèl granmoun. Lè w gen vès, ou gen vès. Oh, bèl, bèl, m pral fè foto, m pral fè foto, m pral fè foto voye pou ou. Wè, bèl anpil. Fè foto lage anlè a. Wè, fò n met anlè, fò n met anlè. Non, e la plant e, ou ale pòtreki. Alò yo menm yo vini avèk tèt mare, gwo rad yo sou yo. Men lajè to. Ay, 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 ay. Dadou, sa k fè m pi sezi an, se kantite manti moun yo bay, epi lè jij lan di m bon kes lan dismiss, moun yo gen pou disparèt, lè yo disparèt m pa konnen. Yo kite lakou an san, yo pa menm di avoka mèsi. Yo pa menm di avoka yo a mèsi. M pa t gen avoka non. San pèmi. M pa t gen avoka. E, tande, m pa t gen avoka non. Ou menm ou diskite afè w, jan w ta vle fè kwè, wi, Laplanta, yo poko konprann jeu sa a. Ou se yon avoka, ou konprann. Yo pa konprann sa. E pou moun ki di m pa pale anglè, ok, m pa pale anglè, bon, m bat nou a kreyòl, m bat kreyòl la, m bat anglè nou an la, sou teren nou, m bat nou, kreyòl la, bat anglè nou an. Respekte moun ki konn li. Lakay nou. Respekte moun ki t al lekòl. Respekte moun ki t al lekòl. W ap pale byen la, w ap pale bèl granmoun. Se vre. Men reyalite a. Oh, misye pa pale. Eh, yo te di pa vin tranble la non. Mwen menm m pa wè yo. Apa y ap tranble pou kò yo. Y ap rale slogan nou pou yo ka pale nou mal. Pa vin tranble. Eben, mèt Laplanta, m ap kite w al fè w repoze, reprann ou pou kondwi byen, pou rantre, rewè fanmi an. Epi talè, randevou 6 è boul, boul, boul. Randevou 6 è boul, sou Di yo sa. Di yo sa. Al kontinye bay pèp la plezi. Mèsi mon frè. Kenbe la. Ok frè pa m. Ok cheri. Sa se konfrè pèsonèl mwen. E. Zanmi m fanmi m yo kòman nou ye non pa m se Gardy Lory media pa lòt ke Radio Télé Lory G mwen vrèman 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 kontan pou m la avèk nou jis pou n kapab fon ti pale de sa ki te pase e de Hervé Laplanta avèk Dad e Kit Kat nou konnen vrèman ki gen moun sa yo t gen anpil ti pwoblèm antre yo e jodi a vrèman yo te rele e Laplanta lan kot lan tribinal jis pou te kapab eseye. pale de sa ki te pase a, men kanmenm nou konnen vrèman e se 2 bèl tèt ki gen nan etchenman la. Kit Kat bò kote pa l, se youn nan moun vrèman ki gen anpil kouraj e youn nan moun tou ki bay yon lòt sans tou avèk etchenman la, paske vrèman nou pa gen anpil fi e nan etchenman la, li menm li vini, li fè travay pa l. E men sof ke e Dadou, Dadou li menm, Dadou gon sans imou lakay li, fason ke li menm tou lan lè ke l ap bay enfòmasyon yo, li souvan ri, e sa fè anpil moun plezi tou, sa fè moun kontan gade Dadou fason ke li ap pale, ki gen yon sans de komik lakay li, ki ekstrèmeman anraje, anraje, e Laplanta li menm tou, e ki nou konnen gen anpil moun ki renmen Laplanta, konsa tou gen anpil moun ki tou ki pa renmen Laplanta pa rapò avèk enfòmasyon ke l souvan bay yo, e sa defwa l konn deranje moun, men konsa tou gen anpil moun tou sa konn ranje yo tou, sitou si tout fwa vrèman moun sa gon pwoblèm avèk lòt moun sa ke Laplanta frape a, sa vin rann e defwa Facebook la gen dife ladann, men kanmenm nou konnen, sof ke sa fini jodi a. E Laplanta genyen, genyen, genyen lit la, men pa kont, m panse vrèman ke mesye dam sa yo tou, yo chak la, ya va rete nan kwen pa yo, paske vrèman nou pa vle pèdi Laplanta, nou pa vle pèdi Kit Kat nan etchenman la, paske yo tou lè 2 itil nan sans pa yo, e mwen renmen wè yo tou lè 2, sof ke, e, gen moun te kapab eseye di, you know what, ban m fon ti kanpe nan kan pa m nan, m pa p anmègde entèl, ban m kite entèl fè travay li, e, just pou n viv ankò, paske vrèman, e, nou bezwen yo, nou bezwen yo, ok, nou bezwen yo, Laplanta, bon jènjan, epi rete yon fason man, just, bay enfòmasyon yon lòt jan man, ou konprann, so, pou evite twòp pale anpil, twòp tribinal, paske vrèman, nou pa tèlman bezwen sa, vrèman pou kounya a lan etchenman la, n ap wè kòman nou te kapab eseye rekonstwi etchenman la, paske vrèman etchenman la tèt anba, tèt anba pa rapò avèk sa k ap pase ladann, tout kote nèt, Men kanmenm n ap wè kòman n te kapab eseye aranje sa, wè kijan w te kapab fon fèmen je w sou kèk ti bagay, si tout fwa vrèman ou twouve ke l pa twò nesesè, eseye fon ti fèmen je, epi Kit Kat li menm tou, e kontinye fè travay ou, paske vrèman nou bezwen w, nou bezwen w, nou renmen w, nou vle genyen w toujou lan etchenman la, e pou fè travay ke w konn abitye fè, paske vrèman lè w pale, sa, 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 sa ou rann moun anvi tande w, anvi tande w tou, e Dadou li menm tou ke mwen renmen wè, e sitou lan analiz li yo tou, dèfwa, mwen renmen tout moun nan etchenman la, pa gen yon grenn moun nan etchenman la ke m pa renmen, so mwen renmen nou tout guys, so ann wè kòman nou te kapab eseye aranje bagay yo pou nou youn pa kraze lòt twòp, paske vrèman nou bezwen nou tout ki la, nou tout gen plas nou. Gade, non pa m se Gardy Lory, medya pa lòt ke Radyo Tele Loridji. M te vrèman kontan pou m te pote nouvèl sa pou nou, paske vrèman se yon trè bòn nouvèl pa rapò avèk fason ke sa fini. E pa gen moun ki ale nan prizon, paske gen anpil moun ki te atann ke petèt yo te kapab tou kenbe Laplanta. Sa pa fèt. Antretan, n ap kontinye viv. Pa bliye, abòne, kite yon kòmantè jis pou n kapab eseye fè plis bèl bagay toujou. Mèsi tout moun. Babay, n ap kwaze. Bye.